Gon kliyan k ap rele yo, gon moun ki di l bezwen fè leson, reponn yo pou mwen tande bebe. Yeah, yon lòt kòmand ki monte. M wè gen moun k ap text nan telefòn biznis lan k ap di yo bezwen fè leson, reponn yo pou mwen. Epi gen moun k ap mande pou krèm nan tou, reponn yo pou mwen cheri, silvouplè, paske ou konnen m nan live la. Mwen voye link ba yo. Yeah, n a pral gen yon link sou sit lan tou pou moun ki bezwen fè leson yo. So ou ka klike sou sit lan, ou peye leson an, epi nou menm n ap rele w avèk tout enfòmasyon pou nou ka fè leson an pou ou. Ok guys? Dakò. Ok papi, mèsi. Moun leson yo, m poko ka ede nou kounya. Pou moun leson yo, m pap fè leson sou menm nimewo biznis lan, m ap gon nimewo diferan pou moun travay mistik ke m pral fè pou moun yo, nou pap itilize menm nimewo biznis lan, ok. So nimewo a ka vini lundi si Dieu veut. So lè nimewo a vini, n ap pa, nou ta renmen envite yo nan show a pou n fè pwomosyon pou, m pa konn ki moun sa yo, Jezi, se pa de moun k ap ekri la. Kiyès sa? Moun nan nou ka rele, text sou WhatsApp nimewo biznis la. Merci beaucoup. Mezanmi, kòmand ap monte tankou pate cho. Oh, Jezi. Ou menm ki gon biznis k ap trennen nan men w, nou fè sa byen. Ou menm ki gon biznis k ap trennen nan men w, nou ka ede w. Ou menm ki gon biznis ou pa konn sa pou w fè, biznis ou pa ka mache, yo kraze l nan men w, nou ka ede w. Ok? Ou ka pase nan shop Canada Guardian. Mèsi anpil, m apresye nou anpil. E se sa k fè m deside, matant mwen di m pou m vini sou entènèt la la avèk pouvwa. Se lè pou m ede nou tou nou menm. Ok? So, n ap bay nimewo telefòn pou leson. Yes, Daphné, se tout bon, cheri. Poukisa w di w pa konn si se tout bon? Non, cheri, m pa fè jwèt avèk espri. Wè, espri pa janm jwe avèk sa. M pa fè jwèt avèk espri. M pa fè makak avèk. Sou nèt la, fè yon live pou mwen. M poko bay ankenn anyen pèsòn moun la nan la wè. E m p ap fè l. Paske lè m renmen, mwen renmen. Mwen renmen fòlman. Mwen renmen pasyoneman. Mwen renmen epèdiman. Lè m renmen yon moun. Ou mèt twò lou pou mwen, ou mèt ap kase do m, m ap trennen w sou do m. E lè m renmen moun, m pa bezwen lajan w. Bon, lè m renmen moun, m pa bezwen lajan w. Lè m ap fè biznis avè yon moun, m ap fè biznis. Bon, depi santiman gentan antre ladan l, m pa nan lajan. Depi lanmou gentan antre ladan l, m pa nan lajan. Pa gon moun sou nèt la la, m konn pran lajan nan men yo, m konn pran anyen nan men yo. Pure lanmou, pure love. Pure love. Lanmou. Fanm dyab la 7. Epi si w gen biznis achte 7 sa mete l nan biznis ou. Mete l sou tèt biwo w nan biznis ou. Moun ki gen biznis yo, achte yon 7, mete l nan biznis ou konsa. Beni l. Lè w fin achte l, si se pou biznis ou achte l, rele m pou m di w kijan pou beni l. Ok? M ap di w ak ki fèy pou fè beni an. Ok? Achte youn depoze l sou biznis ou, w ap beni l epi w mete l sou biznis ou. Men kòmand gentan ap monte. Alò, tè, mezanmi. 59. Timoun. M sot nan studio a, m sot fè shipping, epi m vin la m kouche. Fò m ban nou rèv la. Pandan m kouche konsa, m fin pale a matant mwen, matant mwen di m, mete fanm sou ou, pran wòl ou. E manbo w ye, aksepte w manbo w, kache bagay la twòp. M fin pale a matant mwen epi m kouche m dòmi. Epi pandan m kouche m dòmi la, m wè se nan shop la m ap antre. Epi lè m rive nan pòch shop la, m jwenn shop la fèmen. Epi m di, oh, apa shop la fèmen gwo jodi samdi, e m kite shop la yon pakèt moun ladann ap pran sèvis. Epi m di apa shop la fèmen gwo jodi samdi. Epi kounya la, mwen m ap foure kòd pou m ouvè shop la pou m kapab rantre, pou m pran kle pou m ouvè shop la pou m kapab rantre. Epi pandan m ap ouvè kòd konsa, m foure kòd, kòd la pa bon. Tout kòd mwen foure, m di oh, men kòd la chanje, m rele di nan telefòn nan rèv la. Di di non, kòd la pa chanje, se menm kòd la. M fè oh, ki koze sa? Kounye a m kanpe devan shop la, kounye a m di se yon locksmith pou m rele, pou m fè vin ouvè pòt la, paske pòt la pa kapab ouvè. Epi m wè yon mesye parèt, mesye a di konsa, oh, apa w pa antre? M di non, pòt la fèmen, m pa kapab antre non. Epi mesye a di, oh, pòt la fèmen, ou pa kapab antre. E kote kle w, kouman w fè pa kapab antre a? Epi l ap ri, se kòmsi yon moun l ap pase nan betiz. Epi m di non, men kle a nan men m, kle a pa mache. Epi mesye a annik ouvè pòt la, pòt la ouvè ba li, l antre. Mesye a annik ouvè pòt la, mesye a di, oh, pòt la pa fèmen, Blonde di, pòt la ouvè. Epi m antre, but nan rèv la, m wè se kòmsi se yon moun k ap pase m nan betiz. Men mwen nan rèv la, m confuse, m di, oh, kòman mesye a fè annik ouvè pòt la? M mete kle, tout sa m fè pòt pa ouvè. Kòman fè mesye a annik antre? Epi m antre, epi m rantre andèyè biwo a, m kanpe, m wè m yon ti jan santi m enkonfòtab a mesye a, m ap di, oh, ki radòt sa? Epi m di, kòman m ka ede w mesye? Sa w bezwen? Li di, oh, se yon sèt krèm mwen bezwen wi. Nan men w. M di sèt krèm, li di, m di kiyès? M gen dechoukay, m gen Blonde Light, m gen Jumbo, kiyès ladan ou bezwen? Li di non, on krèm vizaj avèk on savon. Epi m ba l krèm vizaj avèk savon an. Epi l mande m konbyen kòb, m di l 19 dola 99. Epi m wè l di, oh, 19 dola 99 savon. Pandansetan, krèm vizaj la vann 70 dola, savon an vann 35 dola, nou konn pri pwodui a. Men nan rèv la, m wè l li 19 dola 99. M di mesye a 19 dola 99. Li fè, oh, 19 dola 99, ni pou krèm nan, ni pou savon an, m di wi. Epi l di m konsa, waw, gade yon bèl espesyal. Ou pa tou mete l nan, ou pa tou mete l sou sit la. Mete 59 7, menm si mwen menm pou 59 la, 59 la, nimewo 59 la, nimewo w wi. M t ap mete 59 7 epi m t ap ba li a 19 dola 99. Epi m voup m pa ta nan dòmi an. Mwen voup mwen pa ta nan dòmi an. Men m pa wè se lòt savon sitwon an, m wè se fòm savon sa yo. Mwen voup mwen pa ta nan dòmi, m di Di, gade yon rèv mwen sot fè. Men sa m reve, men sa m reve, Di di, enben pa fè tèt u, mete l. Men m annik mete l, m poko menm monte live li sold out. Men m ajoute l ankò, men yo gentan ap achte l tankou pate cho la ankò. So ou menm ki gen yon biznis, achte yon sèt sa pou 20 dola, pou mete nan biznis ou, rele m nan telefòn m ap di w kijan pou beni l, pa sèvi avè l, depoze l nan biznis lan konsa. Ok? M ap di w kijan pou beni l, epi w ap depoze l nan biznis la. Achte yon sèt. Paske sèt sa se yon bagay m wè nan dòmi. Mwen poste l, mwen monte live, m poko menm pale nou de li, li sold out. Wè, li yo gentan ap achte l la ankò, men, 59 mwen sot mete a rete 9 sèlman. Ban m montre nou timoun. Pou nou pa panse se manti men. Nou wè l timoun? M pa ka bay manti poko gen k vann la. Nou rete 26 sèlman. M pap met ankò. Yo te di m 59, met 50. Chak lè l fini timoun mwen met 59 ankò. Sè Jera pa ka di m anyen non, e li k di m. Bon, mezanmi m te kontan avèk nou, m pral gen 2 zèdtan live. Do m ap fè m mal, fò m ale, fò m al kouche. M te kontan ansanm avèk nou. Mèsi avèk tout moun ki plase kòmand yo. Pa bliye pase sou sit la. Al pran 7 fanm djab la, w ap bezwen l. Ok al pran 7 fanm djab la paske wap bezwenl pwodwi sa wap bezwenl ou gen biznis ou achtel metel ladann lè w fin achtel si se pou biznis lan ok relem map diw kijan pou benil map diw kijan pou benil kisa pou achte kijan pou fè dlo beni an ok epi ou menm ki ta bezwen ok nap fè leson yo 97 dola sèlman. Ok leson yo ap fèt 97 dola sèlman nou pap fè leson yo pou plis lè w fin fè leson w wap fè travay ou ok leson yo 97 dola 97 dola sèlman nou pap fè plis se nan djab mwen an djab pa m nan pap ba w manti se biznis ou bezwen se biznis ou lap fè mache se nèg ou bezwen kenbe lakay ou lap kenbe nèg ou lakay ou. Se madanm ou bezwen kenbe lakay ou, lap ka baw rezilta. On manbo pap fè manti. On manbo pap avili w. On manbo pap met sekrè deyò. On manbo k sèvi fran ginen. On manbo k konn sak rele ginen. On manbo lè w pale avè l, afè w ap rete a de. On manbo lè l fache k pap avili w. On manbo k pap montre tout moun kijan l travay. On manbo kap fè travay pou ou ant ou menm avèl, avèk ginen an kap konnen avèk, paske m di nou sa deja, ginen se bwat sekrè, ginen se respè, lè w sèvi ginen fò w gen sajès. Chrismène Volcy m salye w. Lè w sèvi ginen fò w gen sajès, paske ginen se sajès. Ginen se edikasyon, moun ki sèvi ginen pa awogan, moun ki sèvi ginen pa frekan. Moun ki sèvi ginen gen sekrè. Moun ki sèvi ginen gen respè. 5 61 89 22 28. 97 dola sèlman leson. Ok? 99 dola sèlman leson an. Epi lè w fin fè leson w, n ap fè travay pou ou si gen travay ki pou fèt. Ok? 97 dola sèlman. Pou moun ki fèk vin nan live yo, wi mwen gen chanm nwa. Se ba gym li ye, moun pa antre ladann. Eske l gen lock ladann? Non l pa gen lock, men e pa moun nenpòt moun ki ka ouvè. Chanm ba gym pa gen lock ladann, men l pa ka ouvè. Li jis lock li pa ka ouvè. Ou pap kapab ouvè l. Ou pap kapab. Se pa lock ki ladann, se pa kenbe m kenbe l lock. Wi m gen pwen 20 dola. Wi m gen pwen 20 dola. E son bagay depi m piti l konsa. Lè m te Ayiti se te 20 dola ayisyen li ye. Men mwen m pa janm wè l se moun ki wè l. Mwen pa konnen l. Mwen pa konn lè kòb la tonbe, m pa konn kot kòb la sòti. But se moun ki toujou ap jwenn li anba pye m, bò kote m, si m bò kote w la w ap wè kòb la, m pa konnen. Zye m pa janm tonbe sou li but se moun ki jis wè l. Epi yo di, oh Blonde di m w jete kòb ou wi. Men m poko gon moun ki wè 20 dola m atè pou l remèt mwen li. Sèl sa m ka di. M poko gon moun ki ranmase yon 20 dola m atè pou l remèt mwen li. 8 47. Mwen sèvi fran Ginen. M sot nan fran Ginen. M soti Titrou Bakonwa nan Ansavo. Papa m soti Okap Limonad. Mwen soti Titrou Bakonwa nan Ansavo. Dat pou dat. Nan lakay mwen se dat pou dat. 6 pou 6, 7 pou 7, 9 pou 9. Dat pou dat. Ok? Mwen soti Titrou Bakonwa. Ok, bon li mande m pou m bay non an wi. Se la fanmi la, se la Ginen m, se la sèvi m, djab mwen sèvi, espri m sèvi, Ginen m sèvi, se la. Li sòti Titrou Bakonwa. Moun Ansavo ap konn kote m ap pale a. Ok. Mwen soti Titrou Bakonwa. Ginen se bwat sekrè. Ginen pa avili moun. Ginen pa fè manti sou moun. Ginen pa ret demere menm kote ak woy woy, blodo blodo. Non, non, non. Ginen gen lè l pou l di kaka. Ginen gen lè l pou l fè bwi. Ginen pa demere tout vi l nan bwi. Ginen gen lè l pou sa. Si gon dans k ap fèt la, wi, Ginen ap ouvè zèl li. Ginen ap ouvè zèl li, l ap montre w se wi mwen la. Dwa yo la. Men Ginen pa gen Ginen pa fè 24 sou 24 nan bwi. Kè pa kontan, goumen, pale anpil. Kòman travay ap fè fèt? Ak ki kè, ak ki nanm, ak ki lespri? Ki koneksyon w ap genyen avèk espri an pou fè travay lè kè w pa dispoze? Moun konn travay lè kè w pa dispoze? Se sa k fè yo di w pa travay nan lapli, ou pa travay lè w gen règ, paske espri an pa dispoze. W ap travay, w ap sal men w. W ap sal de pla men w. Ou p ap gen lòt de pla men an avè w pou fè travay la. Mwen fè 4 bout. Yon. Mwen fè 4 bout. Mwen son lyon. M ka chwazi pa batay. Poutèt lanmou, poutèt respè, poutèt rekonesans. Men m pa konn pèdi batay. M pa pèdi batay. M ka chwazi pa batay. Par amour, par respect, par la reconnaissance. Men m pa konn pèdi batay. Paske mwen son sèvitè ki konnen gen batay pou genyen l, se rantre pou rantre ladan. Mwen son sèvitè ki konnen pou m batay, pou m genyen batay la, se batay pou m pa batay menm. Paske gen batay, lè w antre ladan l, ou p ap genyen. Se foure manchèt ou anba kabann, foure pikwa w anba kabann, foure tout bagay ou anba kabann, foure ke w anba, zèl ou anba, ke w anba tche w, kouche. Paske batay sa Ginen yo pa ba ou aksè, yo pa ba w dwa, yo pa ba w pèmisyon pou rantre ladan. Tout moun konsa. Paske mwen menm espri m sèvi yo, ginen m sèvi yo, dyab rasyal mwen sèvi yo kote m sòti yo. Nou pa demere nan jan de bagay sa yo. M pa konn wè jan de bagay sa yo. Plizyè fwa m al fè dans, m al Sendomeng m al fè dans, nou janm konn nou wè yo? Nou janm wè yo pa mete yo? Paske sa yo se bagay prive yo. Sa yo se travay yo ye. M pa ka fè yon dans, m ap fè travay ladan l. Epi pou m ap ekspoze l sou tout entènèt. M ap ekspoze tout sa m ap fè sou entènèt. E si gon moun ki gen 4 je menm jan avè m k ap gade k defèt? E si gon moun ki gen 4 je menm jan avè m k ap gade k defèt? M konn gon maji k t al fèt dènyèman la, Chèl Kreyòl defèt. Se nan sa Chèl Kreyòl pi fò, defèt maji. Se nan sa Chèl Kreyòl pi fò. Ou panse m pral fè yon maji pou m vin sou entènèt la avè l la? Non monchè. Lajan gaspiye. Bon, moun fè maji pou ou, moun nan parèt, li mete l nan live, l ap montre maji, l ap montre tout maji a, l ap danse sou maji a, l ap bave sou maji a, l ap di betiz sou maji a. Pa gen maji. Maji pa demere menm kote avèk wololoy bri, betiz, radòt. Ou fin fon maji, si se gede k desann nan tèt ou, l fon maji, l fin di kaka, l fin bwè kleren, l fin fè bagay. Lè l chita, l ap chita pwòp, li fè maji l pwòp. Lè fini, li salye w, whatever sa l ap fè a, l vire l ale. Epi kite pou maji l mache. Shell Kreyòl m tou di nou sa. E sa l fè pou vini pi byen. Kote w sou kon tchatcha Shell gentan deja. E mwen k di nou sa. M pa fè manti sou li. M konnen. La demanti m. E sa l fè. Depi w ba son tchatcha pou limon balèn, li defè. E pa manti non. Bagay serye m ap di nou la. Li pa ka defèt maji pa. Paske maji m fè pa regle non. M konn kijan pou m fè maji pa. M ap pale w maji l ap gade k ap fèt l ap defèt. Pandan w nan live w ap fè maji tchipi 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 chèlbè menm ap kote l ap tchipi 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 l ap defèt. Se sak fè gen bagay wap fè ou sipoze fèl prive. Ou sipoze fèl prive. Ou sipoze fè maji w prive. Lè wap travay pou moun ou fèl prive. Lè wap fè maji pou moun ou fèl prive. Lè w fin fè maji pou moun sa sipoze rete sekrè. Lè w fin fè yon travay pou moun li sipoze rete sekrè. Lè w fè konvèsasyon avèk yon moun li sipoze rete sekrè. Lè w gon bagay ki pa sou kontwòl avèk moun li sipoze rete sekrè. Se sa k fran ginen, se sa k vrè ginen. Ginen pa batay piblik. Lwa pa batay piblik. Lwa se an silans epi l ap fout ou maji nan mouda w. Lwa pa batay an piblik. Lwa pa vin dezapwouve moun an piblik. Lè w gen pwen, lè w gen bon lwa, lè w sèvi bon ginen, lè w se yon vrè mètrès, ou sot nan ti twou bako nwa, ou gen vrè bitasyon. Lwa w fè w fè silans epi w takle pye moun. Pa bliye pase sou blondelight.com. 7 fanm dyab la, 19 dola sèlman. 59 la te gentan fin vann, nou ajoute 59. 59 la gentan vann, nou ajoute 59. Ban m wè konbyen k rete kounye a. Nou ajoute 59. Pa rete anpil. Ban m wè konbyen k rete pou nou. Si w pa gentan pran pa w la kounye a, zafè k te de regade w. Rete 12 sèlman. Men maji m p ap fèt sou Facebook. M p ap vin ekspoze moun mwen travay pou yo sou Facebook. M p ap vin ekspoze zanmi m, zantray mwen, grenn vant mwen sou Facebook. Mwen se yon manbo sekrè. M se yon manbo respè. M se yon manbo sajès. M ap ba w maji. M ap ba w sajès. M ap kenbe maji w sekrè. M ap ba w rezilta. Sa m t ap goumen avè l tout vi m nan pou 41 an m lage l. Bon m vle fè l kounye a. 41 an m ap pouse kò m deyò, m ap rale dèyè m. M pa vle. Mwen sèvi Ginen, men m pa itil lòt moun ak Ginen. Mwen sèvi Ginen, men m pa itil lòt moun ak Ginen. Bon kounye a m vle sèvi Ginen, m vle itil lòt moun, m vle fè travay pou moun. M p ap kache l ankò. M gen pou m antre Okap la pou n al fè yon dans Okap. Lè sa n ap fè dans lan live pou ou. W ap kanpe live, w ap asiste dans lan live. Sa se entwodui m pral entwodui w avèk travay mwen. Kijan m fè travay mwen. Kijan m travay. Ok? N ap fè dans lan live pou ou. E n ap envite pèp la, n ap fè manje, vin manje, vin bwè kleren, gouye, danse, ap rara. Gade pitit mwen, n ap pral fè koze Okap. Rachelle Samedi kòmanse pare malèt ou, fè pakèt ou. 5 61 89 22 28. Manbo k papa vil ou la. Travay ou sipoze rete sekrè. Travay ou sipoze respekte. Manbo pa avili moun. Manbo sa a li menm li pa avili moun. Manbo sa a l ap fè pwomosyon sou Facebook men travay li, fòs li, kouraj li ap rete sekrè. Ou p ap ekspoze. Ou p ap ekspoze. Ou p ap ekspoze. Humm bon. E li m t ap tann. La belle Dia mon amour, pitit fi mwen, kòman w ye? So guys, merci beaucoup. Mèsi tout moun ki te branche live la. Lè a rive pou m ale, m te bezwen fin vann 7 la paske mesaj mwen te jwenn nan yo te di m l ap vann. So m kontan, Ginen an pa kite m pou kò m a 7 la, 7 la vann menm kote a. Gen moun ki menm achte, yo pa bezwen l, yo jis voye 20 dola paske yo renmen 20 dola. So m ap di tout moun mèsi ki te branche, mèsi tout moun ki pataje, mèsi tout moun ki la, mèsi tout moun ki achte, mèsi bokou, m salye nou. M kite lapè anndan lakay nou, m kite lanmou anndan lakay nou, m kite sajès anndan lakay nou. Ok, pa bliye. Ok, gen regleman. Ou wè mwen menm? Lè nou vin kote m pou n fè leson, m pa bezwen nou vin pale m bagay nou. Non, kanpe la. Blondedy m rele pou yon leson. Rele pou leson an, m ap fè leson. M ap rele lwa nan tèt mwen, vin fè leson pou ou. Lè lwa a fin ale, si w vle pataje yon bagay avè m, w a pataje l avè m. Si lwa di w l ap fè yon travay pou ou, lè pou travay la fèt, lwa a ap tounen nan tèt mwen pou l vin fè travay la. Paske moun gon seri de moun lè yap pale alo krèy danje fanm vanyan sa son mètrès anba live la tou krèy danje m fè kòmsi m pa wè moun yo konn pale sou yon fanatik kot son gwo mètrès ki la krèy danje gwo mètrès gran lakou m konnenl m wèl nan dòmi deja m wè espri lap sèvi nan dòmi deja m wè lakou lakay li nan dòmi deja. Krèy danje k anba live la la. Si m manti krèy di m manti. Di w pa yon mètrès. Di w pa sot nan gran lakou. M pa bezwen di kiyès ou sèvi. Bon di w pa sèvi yon gason. Ou pa sèvi yon fanm. 2 moun sa yo. Di w pa sèvi yo epi epi m di m p ap fè leson ankò. M di m p ap travay ankò, m p ap manbo ankò, m ap tounen nan kacho mwen, m al foure ke m anba tchyè nannan m epi m kanpe la. Lwa pa sipoze mèt chwal la pa sipoze konn vi prive w. Ginen vle di sajès. Ginen se bwat sekrè. Se sak fè mwen m pa fè dans sou Facebook. Se sak fè mwen m pa fè anyen sou Facebook. Paske maji pa fèt an piblik. Maji pa piblik. Maji pa fèt piblik. Paske menm moun kap gade maji wap fè an piblik la gen moun ki ka fout detounen maji a nan menw. Menm jan boul bòlèt se pa tout moun ou bay sa. Paske gen moun depil jwe boul la, boul la gate. Gen moun depil konn boul la depi anlè boul la gate. Maji pa fèt piblik. Paske gen moun ki gen 6 je honey. Gen moun ki gen 6 grenn je, depi lè lap gade maji a sèlman l defèt li. Maji pa fèt piblik. Dans ka fèt piblik. Tout moun ka reyini ap danse, ap manje, tchatcha ap souke, manje ap bay, zèv ap fèt, li ka fèt piblik. But maji pa brase piblik. Maji se pa bagay yo montre piblik. Maji pa sipoze piblik pou tout nasyon ap gade l. Paske nenpòt moun kap gade maji, li ka defèt li. Si fè pat konn koupe fè machokèt pa tap vann. Maji pa fèt piblik cheri. Depi yon moun ap fè maji pou ou lap met maji w piblik, kaka ti grenn, lajan wap jete. Lè fini maji gon lòt bagay ladan. Men sekrè, men big sekrè maji a. Paske nou soti yon kote nou pa vle moun konnen si se la nou soti. Tankou mwen menm m koupab tou ladann. Paske mwen m pa janm vle moun konn rasin mwen, m pa janm vle moun konn kiyès mwen ye, m pa janm vle moun konn sa m sèvi, m pa janm vle moun konnen m manbo. M pa janm vle moun konnen ki moun mwen ye, ki pouvwa m, kisa m gen. But on sèl bagay m toujou di tout moun, manbo pa ka travay pou mwen. Ougan pa ka travay pou mwen. Paske w ap rive nan mitan travay la, m ap pran l nan men w, m ap kontinye fè l pou kò m. Kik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 i. W ap rive nan mitan travay la, m ap leve, lè m gen konesans, m ap wè w chita, epi lè m retounen nan sans mwen, w ap ban m lanmen, w ap di, Mètrès, bèl travay. Bon lòt bagay ankò ki nan travay. Paske nou pa vle moun konn kote nou soti. Nou pa vle moun konnen nou sèvi. Nou pa vle moun konnen n ap fè maji. Se yon maji nou mèt pa mache nou p ap pale. Pi gwo bagay ki gen nan bagay manbo, ougan, mason, tout bagay nan kominote nou an, se ke moun nan mèt pa jwenn rezilta, l pa ka pale. Sa k fè l pa ka pale? Kisa k fè l pa ka pale? Li pa vle w konnen si l te vin mare yon nèg. Li pa vle w konnen si l te vin touye yon moun. Li pa vle w konnen si l te vin fè biznis li mache. Kounye a w pral di l nan maji, paske maji a se yon move bagay li ye, se yon vye bagay li ye, paske nou pa janm konn kote nou soti. Nou pa janm konn kote nou soti. Nou toujou pè di kote nou soti. M ladann tou, m se youn tou, m p ap di nou sèlman. Mwen m pa di moun kote m soti, m pa bay moun rasin mwen, m pa bay bout moun bout anba m paske m pa vle moun konnen. That's it. But apre sa, m pa gon travay yon moun ap fè la m pa ka fè non. M te la. M pa gon travay yon manbo ap fè la m pa ka fè non. M pa gon travay okenn manbo, okenn moun ap fè la ke mwen menm mwen pa ka fè. M ka fè l. M se yon ti zo, men eseye kraze m pou wè cheri. Ou rache tout dan nan djòl. M se yon ti zo, men m pa piti. Tande pitanm, m pa piti. M pa piti. Mwen menm pou m ta vin sou Facebook lan la, pou m vin fè maji pou nou, pou m vin travay pou nou, fò m ouvè je nou. Paske nou konn mwen menm m pa travay an kaka. Nou wè m vann krèm an kaka, ou pa wè m vin la m ouvè je nou, m montre nou krèm ki bon pou po. M pa gen anyen m ap met men m ladann pou m pa 100 pou 100 ladann. M pa gen anyen m ap met men m ladann pou m pa 100 pou 100 ladann. 100 pou 100. M p ap manke on virgil, m p ap manke on mòso, m p ap manke on nimewo. 100 sou 100. Ou wè lè m pa t ap vann krèm, m t ap vann lipstik. Madam krèm nan t ap anmède m. Ou wè sa m fè? M vin a yon krèm tout bon. Vrè krèm k ap ba moun bèl koulè. Pou m vann. Non Iland Moreau, m pa pran, m pa pran lwa live. M ka pran lwa live wi si m ap danse tanbou ap frape. M pran lwa plizyè fwa live. Wi, gen kote ou rive, ou konprann, tchatcha nan tèt ou, tanbou an nan tèt ou, bagay yo ap frape nan tèt ou, 4 4 la nan tèt ou, wi. W ap vizite, y ap vizite w, y ap fè prezans yo parèt. Bon, mwen m konn fin, m konn fin pran lwa, m ale nan badji, m joure lwa, m di pa fè m bagay konsa. M pa vle moun ap danse nan tèt mwen lè m nan biznis mwen, pa fè m bagay konsa. M konn al nan, oh, m konn al nan badji, m voye tout bagay jete, wi, m fache, oh. M nève, pa fè m bagay konsa, pa pèmèt nou ranse nou avè m. Èske m te di nou m bezwen moun konn vi prive m? M al Kanada, m sot tonbe, lwa vide sou mwen, m pa. Yo! Lè m rive bò isi a la, m antre nan badji a pitit mwen, gade m voye dlo sou tout bagay nèt, m di pa pèmèt nou fè m bagay konsa. O o, e mwen k sèvi nou, nou pa sèvi m. O o, ki bagay m nan pami moun lwa, m ap sot tonbe atè, m ap pran lwa sa. M pa sèvi nou, se mwen k sèvi. But aprè sa m vin konn poukisa m te gen lwa. Aprè sa m dòmi m wè poukisa m te gen lwa, fò lwa te pase. Dèfwa lwa desann sou ou se pa ou k vle l non. Se yon bagay, yon pwoteksyon wi li ye. Li wè yon bagay epi li pase. Li montre gen moun nan kay la, gen granmoun nan kay la. Ranje kò w. Sa w vin fè a gen granmoun la. That's it. That's it. But aprè sa, m pa nan bagay konsa. Ou konprann? M pa nan bagay konsa, pran lwa live. Mwen se konsa m ye. E si pou m vin fè leson pou nou la a, si pou m vin bouyi maji pou nou la a, fò m bouyi l pwòp e fò m ouvè je m. M ap bouyi maji a pwòp, m ap ouvè je m. Maji pa fèt an ti zanmi. Maji pa fèt an patnè m, maji pa fèt an moun, e maji fèt an sekrè. Pa gen moun k ap fè maji pou w la pou l ap met, depi yon moun ap met sekrè maji deyò l te travay pou ou, ou pa ka fè moun sa konfyans. To ou ta, nenpòt ti bagay, l ap fout boule w deyò. Period. Maji se sekrè. Kaye maji ekri pa ka nan atè deyò tout moun ap gad non moun ki ladann sa k ladann. Non. Bagay sa sipoze fèmen egzakteman nan chanm nwa yo di nou genyen an. Sa a se chanm nan. Ayibobo! Chanm nwa. E m ap fè nou konnen m monte la se pwomosyon m te vin fè. Pwomosyon m te vin fè epi e gade m gade yo. M ap pale. M poko janm fè pwomosyon an la. M pral gen konbyen èdtan la? Wi m gen badji cheri, kòm fè m pa gen badji a. Se yon mètrès mwen ye wi cheri. Lè w gade m ou pa wè se yon mètrès. Ou pa wè se yon mètrès? Lè w gade m, wi se yon mètrès mwen ye cheri. Wi se yon mètrès mwen ye. Mètrès. Mètrès mwen ye. Depi w gen lang ou pa ka manbo, ou pa ka ougan, ou pa ka sèvi ginen. Ginen pa sèvi ak moun ki pale anpil. Ginen pa sèvi ak moun. Dayè lwa pa demere kote k gen wowoy, kote k gen bri, kote k gen pale anpil. M di l wi. Wè lwa se bagay pezib. Lwa fè w di kaka. Lwa fè w di kaka. Tèt krèk, tèt sesi, tèt sela, w ap di wi lwa ap fè w di yo. Wi, paske gen lwa w sèvi, se sa. Gen espri w sèvi, li fè w deng deng deng, tching tching tchek. But! Lwa pa demere nan bri 77 77 bon kòman m fè gon travay nan menm 77 77 m ap fè bri m ap rele anmwe m ap fè tapaj kòman maji pral mache kote maji a pral travèse lespri w pa anpè nanm ou pa anpè kè w pa pwòp kè w pa ouvè w ap bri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  epi maji moun nan kote l pral mache sa. Kot maji pral mache lè pou fè maji fò w pezib fò tèt ou plase. Lè pou fè maji fò w pezib. Fò tèt ou plase. Kote w voye l la pou l al la. Kote w voye l la pou l al la. Wi, brav ap fè w di betiz. E pa sèl brav non k di betiz. E pa sèl brav non k di betiz. Dantò di anpil betiz tou. E pa sèl brav non k di betiz. Dantò di betiz tou. Ou wè gen moun ki toujou di Blondedy m reve w wi boul la sòti, Blondedy m reve w wi m te malad. Gon dam menm ki di Blondedy m reve w wi m pat ka fè pitit m ansent. Ou di m m ap fè yon pitit gason m fè yon pitit gason. Freda vizite w. Freda vizite w li ba w pitit. Sen Jak vizite w ba w pitit. Sen Jera vizite w ba w pitit. E pa mwen. Maji pa demere kote k gen woy woy. W ap fè maji, tan pèdi, men p ap gen rezilta. Depi gen goumen, depi gen joure, depi gen kè sote, pa gen espri, etadespri, pa gen etadam, w ap fè maji, tan pèdi. Se pa ponyèt ou non k pa bon. Se pa rezilta non w pa ka bay. Nanm ou pa anpè. Ou pa fokis sou sa w ap fè a, ou pa gen koneksyon, ou pa konekte. W ap fè maji a pla men. Maji pa fèt a de pla men. Ok So ou menm ki ta bezwen bon travay Ou menm ki bezwen on bon travay Ou gen pwoblèm nan travay ou Ou gen pwoblèm lakay ou Pitit ou ap ba w pwoblèm Mari w ap ba w pwoblèm Madanm ou ap ba w pwoblèm Kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen Rele m. 561 889 22 28. Ou wè talè a manmi tande m ap chante lwa se lwa m pran paske toutan m ap pran lwa la manmi panse lwa m pran e a yon po dlo l ap monte la wi. Manmi kanpe devan pòt la woy Blonde panse w te gen lwa paske depi m ap fè travay anlè a la manmi toujou tande epi li vini li salye lwa yo epi Lè lwa fin ale li banm ti gout dlo ou konprann li panse lwa k pran men nou pa tande m dil sa nan lwa non manmi m pa gen lwa son live map fè antouka rès la pou bal avan m fè pwomosyon an map ban nou ti mesaj map ban nou ti mo de rekonfò yon ti mo de soulajman paske m konnen gen anpil moun ki nan menm sitiyasyon avèm. M konnen gen anpil moun ki nan menm wout m ap pase a. E m p ap ban nou manti wout la fè nwa dèfwa. Se sa k fè lotrejou wout la tèlman fè nwa, m trase yon ti vèvè epi m rele, m rele, m mande pasaj. Pou moun ki nan menm pwoblèm avè m, lavi w pèsekite, Lavi w boulvèse. Lavi w ou pa wè kote l prale. Tout moun ou renmen leve kont ou. Ou mèt bay, ou bay, ou bay jiskaske w pa gen anyen ankò yo vle plis. Ou mèt fè, ou fè, ou fè, ou pa janm fè. Tcheke fanmi w. Tcheke kote w soti. Tcheke rasin ou. Anpil fwa se lespri yo k ap fè w fè wout la, ou menm w ap fè la. Ok? Lespri yo a pral la avè w, ou menm se la w vle fè, epi y ap fout bloke w. Chak kote w rive nan wout la, gon bagay ki bloke w. Tcheke lakay nou. Ok? Ok? Tcheke lakay nou. Paske lè espri w di w se la pou w fè pitit mwen. Epi ou menm ou deside fè la. Tout sa w jwenn la pitit mwen l ap fout ou baton. Lè espri w di w se moun sa ki moun pa w la. Ou menm ou chwazi moun sa. Tout sa w fè ap kont ou. Moun nan ap leve kont ou san rezon. Moun nan ap leve, l ap tounen yon lyon, yon chen anraje kont ou san rezon. Tcheke bitasyon nou. Tcheke bitasyon nou. Tcheke lakay nou. Menm si w pa sèvi, rele grann ou. Rele granpè w. Si yo pa la ankò, rele yon moun nan peyi kote w sòti a. Di jete dlo, di chante yon mès pou mwen, limen yon balèn pou mwen, jete de kout kleren pou mwen, mande pasaj. Paske mwen menm m wè pa gen anyen k fèt nan lavi m espri m pa di m li, m pa konnen l, m pa wè l. E sa k fè m ka fè dèzane m ap prevante l, m ap jere l. Anpil fwa tou, nou konn wè anpil bagay k ap rive w nan lavi w, se konsa. Delivrans lan rantre. Espri w wap kouri pou li espri w kenbe w ladann dwat. Gade pitit mwen. Ou frape, ou frape, ou frape, ou frape, li kenbe w ladann dwat. Ok. Paske se la delivrans lan ye. So chèche konnen, chèche konprann. Ok. M ap salye Manmo Djabandèy. Manmo Djabandèy m salye w manman. M salye w bèl manbo. M salye w, Manbo Djabandèy. Ou menm ki gon pwoblèm mistik, pa bliye ou ka rele Manbo Djabandèy. Ok. Ok, bon. Timoun, m pa santi m nan po m, m pa santi m byen. Tann yon moman. M pa santi m nan po m, m pa santi m byen paske. Tann mwen. Oh, Jezi. Pa santi m byen woy! Tout zòtèy pye m ap monte anlè. E mwen depi anvan m monte live la, m bòne lwa m, m pale ak lwa m. Depi anvan m monte live la, ou konprann, m bòne lwa m, m pale ak lwa m. M pase yon ti Florida nan men m timoun pou m pran ti alkowòl. Pa janm pa gen ti pafen sa lakay ou. Menm lè w gen pafen k chè, toujou gon ti Florida lakay ou. Tande pitit fi m, beni l. Ok? Lè w fin achte l, beni l. Pa kite l senp. Ok? Achte ti Florida epi beni l. Beni l. Pa met ankenn Florida sou ou ki pa beni. Ok? Manbo fanm dyab la. Queen manbo fanm dyab la. Beni ti Florida pitit mwen. Achte ti fèy ou, mete nan dlo, mete ti sèl ladann, ok. Wa rele m ma di w ki fèy pou w achte. Ok, ou achte yon ti fèy, ou mete l nan ti dlo, ou mete yon ti sèl ladan l, epi w beni ti boutèy Florida w rele lwa bò manman, lwa bò papa. Si w gen mari, rele lwa bò mari w. Si gen lwa bò kote yon moun ou vle rele tou, rele l. Epi pale avèk boutèy pafen ou, boutèy Florida ou, epi beni l. Ok, ou beni l nan, m beni w nan, m beni w nan, m beni w nan. Lè nou rele m, m a ban nou l. Ok mezanmi banm kite bagay la ok bon nap pase a pwomosyon an. Ka ouvri ora w pou konnen sa k ap pase nan kilti w. So se sa. Bon m trè sezi m bon m agrap la m pa konn si w te la non. Sa m t ap ye la, m ta fè kèlke bagay, m t ap ekri kèlke bagay la, sou gen bagay m ap fè pou moun la pita. Epi mwen rele mwen, m tande m nan live. Ralph bay moun yo nimewo telefòn ou cheri. Bay moun yo telefòn ou. Ok, kontakte mwen 929 327 61 51. Bon, mwen menm m pa moun ki vante tèt mwen sou nèt la men gen anpil moun ki konnen mèt la pa jwe. Lè se pou bagay m fè marketing pou li, bon, ou ta wè m sou nèt la m ap fè marketing, mwen di men sa m fè, men sa m fè, but Se plito moun mwen travay pou epi yo pote lòt moun pou mwen, yo pote lòt moun pou mwen, yo pote lòt moun pou mwen. So mwen menm, se ekri y ap pale pou mwen. So travay pa mwen rive trè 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 lwen. E gen moun menm an Ayiti m travay pou yo, ki nan gouvènman m pa menm panse sa menm. E m travay avèk bann moun ke nou pa konnen. Gen kèlke sekrè. Lè di konsa ke ou ki bezwen mwen, e ou kapab kontakte m nan 929 327 61 51. E se pa sèlman nimewo m sèlman li nou ka rele m, gen yon gwoup WhatsApp tou paske mwen fè priyè avèk moun tou. Mwen gen yon gwoup spirityèl kote ke m konn bay dè nòt, e m fè ti lekòl ak moun yo. Mwen enrichi memwa yo epi mwen fè priyè avè yo lè lendi, mèkredi, vandredi 10 è edmi. Ok. Sa vle di nou menm nou konn tout, nou konn tout jan pou konprann enèji pou nou ka avanse paske nou viv nan yon peyi E menm lè ke nou nan mitan ayisyen nou konn konba yo wi but etranje se pa sèl ayisyen ki fè maji etranje yo fè maji etranje yo fè maji anpil gen de kote wap pase ou pa ta sipoze pase la epi ou pran enèji negatif ki nan nou e se toujou bon pou netwaye ou okontrè e desanm nan la se moman ou ta pran ti ben ou pou kite 2024 la pou antre nan 2025 si yon moun ki bezwen kapab kontakte m nan nimewo. Ok frèm pa gen pwoblèm map rele w pita pou nou pale. Pa gen pwoblèm anfòm. Dakò cheri. Pou moun kap di manbo a pa gen rad la. M plen rad, wè nan klozèt mwen m sot dekwoche sa. M pa mete yo sou Facebook, m mete yo lè map regle afè m. M mete yo lè m nan dans, ok. M mete yo lè map fè dans. M mete yo lè m al Ayiti m al fè dans. Sa yo nou pa konnen yo. Sa yo pa biznis Facebook. Dans mwen, lè m al fè yo bagay prive m. M gen foto la, m gen videyo la, m ka lage yo pou nou. M mete yo lè m al fè dans. E m gen yon dans pou m al fè an Ayiti wi. M gen pou m rantre an Ayiti, m pral fè yon dans. Dans sa m ap mete l live pou nou. Pou nou wè l. Se premye fwa m ap fè dans live sou Facebook. Sa se wòb mwen. Ok. Wòb sa, sa se wòb beni m li ye. Wòb sa pa lave, li pa koke menm kote avèk lòt rad, li pa anyen. Sa k fè wòb sa la, se lotrejou m t al pran l nan chanm lòt bò a paske m t ap fè yon travay la, kot balèn mwen. M pa ka montre nou travay la but ban m pran balèn nan. Kote balèn nan? Ok. M montre nou balèn mwen. Ok. Lotrejou m t ap fè yon travay la, se a wòb sa m te fè l. Ok. M t al chache wòb dantò a. Se avèk wòb dantò a m te fè l. Ou wè balèn nan tou limen, ou wè li, li boule. Ok. M boule 3 ne ladan l, epi m fini, m fin fè travay la. Ok. Lotrejou, se sa k fè ke wòb sa la. Apre sa, tout wòb, rad sa, wòb sa se wòb beni m li ye. Se pa yon wòb mwen lave, se pa yon wòb m kwoke menm kote avèk tout lòt wòb. Wòb sa se yon wòb ki beni. Sa se wòb lè w gen pitit ou malad, ou mete l anba do l. Sa se wòb lè w ap regle yon bagay, ou bezwen konekte, e l ou mete sou ou. Ou pa fè travay pou moun avèk wòb sa tou. Ok wòb sa ou pa ka travay pou moun avèl lè wap travay pou moun menm sil ta sou ou fò ou retirel ou pa bay moun akolad avèk wòb sa si wòb sa sou mwen ou pa ka kole sou mwen m pap baw akolad m pap kite w manyenl se sèl suè m ki pou ladann ok sa se wòb pwen m wòb dyab mwen. Ok So pou moun kap di sil pa gen rad la Yes m plen rad cheri M plen yo Ok But eske m mete yo pou m fè nou wè pou moun Facebook Non m pa mete yo pou moun Facebook paske travay mwen m fè m pa fè yo sou Facebook Ni m pa travay pou moun tou se kounya m pral travay pou moun Paske matant mwen sot di m sa ou pa ka kouri pou moun ke w ye a Ok. Ou pa ka kouri pou moun ke w ye a. Se moun sa ke m ye vrèman. E tout sa m fè depi 2014 m ap kouri dèyè bagay sa paske m pa vle moun antre nan vi prive m. M pa vle moun konn kijan vi prive m ap dewoule. But bagay manbo sa ap swiv mwen tout kote. Se yon bagay manbo tout lasent jounen se dyab, li se dyab, li se dyab, li se dyab. Bon m se dyab vre. Ke m jis kite l sòti. Kite bagay la sòti. Kite l mache. Ou konprann? Ke m jis kite l sòti, m mande granmoun mwen pèmisyon, granmoun mwen ban m pèmisyon. M mande lakou lakay mwen pèmisyon, lwa bò manman m, lwa bò papa m, lwa bò manman mari m, lwa bò papa mari m, yo ban m pèmisyon, epi m lage l. M pa gen anyen m ap kache ankò non. Kounye a nou pa bezwen rele moun pou nou mande si m djab. Ok, manman m pa bezwen di wi m nan djab, paske manman m se pi gwo djab la, premye djab la. Manman m w ap gade la, m toujou di nou sa se premye manbo pi si Facebook t ap gon manbo, manman m ta vin manbo sou Facebook. Tonnè kraze m, Facebook t ap fann an de. Fann an de! Facebook t ap fann an de! Tout lwa k nan tèt manman m yo nan tèt mwen. Tout lwa k pase nan tèt manman m yo pase nan tèt mwen. Yo danse nan tèt mwen tou. Mande l si se manti m ap fè. Manman m al Ayiti, m te malad, li fè on dam vin fè on remèd. Dam nan vin fè remèd la pou nou. Nou te bezwen on medsin, on bagay pou lavaj pou anndan nou. Dam nan vini, li vin fè remèd la pou nou. Dam nan bay manman m vè pa l la, manman m bwè l, gat, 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 li lage l nan tèt li. Dam nan ban m pa m nan, lwa desann sou mwen, m pa konn anyen ankò. Aprè nenpòt inèdtan lè m gen konesans, m ap mande what's going on? Dam nan di madam, mètrès, m mande w ekskiz. Si se manti m ap fè, di Carole Joachim, madam Marcelin, vin demanti m. Madam nan di mètrès, m mande w ekskiz, mwen pa t konnen si se yon mètrès ke m t ap sèvi. Mwen pa t konnen mètrès, si se t on mètrès ke m t ap sèvi remèd la. Gon jan pou m ta sèvi w remèd la. M pa sèvi w remèd la avèk respè. Se sa k fè ke w pa pran remèd la pou w bwè l. M pa bwè remèd la. Manman m kage pa l la nan tèt li. Sèl sa m sonje, m sonje dam nan lonje remèd la ban mwen epi m gade l epi m that's it. M santi m pa byen epi that's it. That's it. M pa konnen sa k pase, m pa konn pou ki rezon, m pa konn sa k pase. Lè m leve, lè m gen bon konesans sou mwen, m jwenn manman m kanpe, manman m fè, mezanmi, oh, mezanmi, manman m ap di Blonde, ok, mezanmi, mezanmi. Epi dam nan bese l salye m, li di m, mètrès, m mande w ekskiz, m pa t konnen si se t on mètrès ke m t ap sèvi. M pa t sipoze sèvi w konsa. Mande manman m, l ap di nou. Mande l, l ap di nou. Mande manman m, l ap di nou. M pa t janm pa t manbo non. M te janm pa manbo? M fèt manbo. M ap viv an manbo. M aji an manbo. M trete moun tankou m s on manbo. Lè n ap di oh, gade jan Blondedy akeyi tout moun, gade jan l bo tout moun, se konsa yon mètrès sipoze ye. Dyab ba w pwen l pa voye w dòmi nan kafou. Se konsa w sipoze ye avèk tout moun pou w ka gen dwa, pou w ka gen pouvwa, lè w limen yon balèn, lè w jete 3 gout dlo, lè w jete 3 gout kleren, pou w jwenn rezilta. Se sa k fè m akeyi tout moun ak lanmou. M akeyi tout moun ak konpasyon. Se sa k fè m pa janm pran m pi wo pase moun paske Ginen se sajès li ba w. Ginen pa awogan. Ginen pa frekan. Ginen pa soumoun. Ginen pa derespekte moun. Ginen pa p met sekrè moun deyò. Ginen se lajan sere. Ok Ginen pap met sekrè w deyò, Ginen pa frekan, Ginen pa soumoun, Ginen pap derespekte w. Lè lwa desann nan tèt yon moun, kisa ki premye reyaksyon lwa a? Lè lwa desann nan tèt ou ki premye reyaksyon l, ki premye mouvman lè yon lwa desann nan tèt ou, kisa lwa a fè? Nou menm k ap asiste lwa, k ap asiste moun ki gen lwa, nan gran lakou, m ap pale w moun gran lakou. Lè lwa parèt nan gran lakou lè w al nan dans, gran lwa, vrè lwa, lè yo parèt kisa lwa fè? Di m kisa lwa fè lè yon lwa parèt? Kisa lwa fè? Moun ki leve nan gran lakou, moun grann yo, tonton yo, matant yo, manman yo, papa yo, sèvi. Lè w nan gran lakou, lè lwa parèt, ou pa wè sa lwa fè? Lwa se espri yo ki gen plis sajès. Depi lwa parèt, ou pa wè sa l fè? Li bese tèt li pran men w, li salye w. Si w se yon pitit kay, li fwote fwon l nan fwon w. Sa se yon siy de sajès. Sa se yon siy de sajès. Lè yon lwa fin ale, ki sa k fè lwa gen sekrè? Paske se yon espri k desann nan tèt ou. Lè l fin ale, ou pa sipoze konn anyen nan sa moun nan te di w la. Kòman fè w al kot yon lwa, lè lwa a fin ale, moun nan chita, l ap eksplike w men tout sa w sot di ak lwa a. Bon lwa, lè l vin nan tèt ou, ou konn sa l fè lè l fin ale? Anvan lwa ale, li ekri mesaj kite pou ou. Oubyen li rele wousikan zo a, li di, di chwal la pou mwen. Di chwal la tèl bagay, tèl bagay. Epi jou pou travay la fèt la, lwa a tounen, lwa a vin fè travay li. Lwa se bwat sekrè. Kote moun ki sèvi lwa yo? Kote moun ki sèvi lwa yo? Manti m ap fè? Moun ki sèvi lwa yo, manti m ap fè? Se sa k fè lwa, ou ka kanpe devan l pou di l nenpòt bagay. Se sa k fè yo di ginen yo pi gen sekrè menm pase yon prèt, paske lè w al konfese nan yon bouk, se prèt la, an espri, w ap eksplike pwoblèm ou. Men lè s on lwa ou chita devan l, w ap eksplike pwoblèm ou, lè lwa a ale, chwal la pa ka konnen sa w pale ak lwa a. Se chwal ou ye, ou pa.